Salut Sen, kijan w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Mwen te vle anfòm vre wi Sen, men domaj ou menm ou pa vle sa. Kòman mwen menm nan Bruce Lee, e sèl Bondye ki gen pouvwa sa wi. Se sa w panse Sen, Bondye ka fè l nan fason pa l. Ou menm ou ka fè l nan fason pa w. Ah bon, tèt chaje, kòman m ka fè sa menm? Sen, se pa premye fwa m pral di w m renmen w non. Chak ou refize m, ou fè m renmen w plis. Asepte m nan vi w se pi gwo byen w t ap fè pou kè m. M anvi tande w k ap di m je t'aime. Tanpri Sen, resevwa m nan kè w. Men Bruce Lee, m di w sa deja, mwen gen mennaj e m pa gen de kè. Kòman m pral fè ba w viv nan kè m? Hum, ban m di w Sen, m konn pawòl sa yo se modpas tout fi yo ye, e chak m tande yo, yo grandi lanmou m plis. E anplis, m renmen Cynthia, m pa renmen lòt ankò. Se jis pou m di w, se ou m vle, se pa mennaj ou a. Kisa w vle di la? Kite mennaj mwen pou ou? Hein? Non Sen, ou panse m t ap janm oze m di w yon pawòl konsa? Sèlman kite kè w gide w, m vle w konnen m renmen w. Sèlman sa ki ka anpeche m renmen w se sèlman disparisyon m sou tè sa. E malgre sa, m ap mande God la pouvwa pou l kite lespri m sèvi w boukliye. Pou pwoteje w nan nenpòt sikonstans. Se lanmou silvouplè? E kisa k fè w renmen m konsa menm Bruce Lee? Sen, m pa ka ba w yon vrè rezon, paske lanmou m gen pou ou a pa ka dekri. Sèlman, m rete m wè ke m ap fè apèl ou. Pou byen di w, m renmen w paske w se Cynthia, m renmen moun ou ye a. Babe, tanpri, tande bri kè m, epi w ap wè lanmou m sanble w.